Salut YouTube, welcome back. Bienvenue sur page pa m, bienvenue encore une fois pour une autre vidéo réaction ou réagi. On peut dire les deux. Oh, mo fransè m moute m wi, fransè m kòmanse moute m wi. So, chanèl la retounen, nou tout deja konnen sa k te pase. Si nou gade videyo Kanis m te fè avèk Watson Chia, m te eksplike nou sa k pase. Si nou gade live lè mwen te rekòmanse a tou, mwen eksplike nou sa k te pase. But, m konnen anpil moun pa gade tout videyo m lage, so, si w ap gade videyo sa a la, right now, mentnan, Oh maintenant, videyo sa w ap gade o kòmansman, so, videyo sa m pral fè la, se on videyo Kanis, ki se on videyo reyaji. Kisa videyo sa di? Nou poko konnen, but se on bèl, bèl videyo. Lie to me, so Kanis, lie to me, lie to me, lie to me, Kanis, so Kanis ki genlè anonse yon nouvo pwojè oubyen yon nouvo albòm, m pa konnen, so, n ap swiv. Kanis Lie to Me. M gen plizyè videyo reyaji de Kanis m fè sou chanèl la, si w vle al gade, al gade, jis mete paj pa m slash Kanis w ap wè videyo yo. So, ann tcheke Lie to Me Kanis. Nou sonje nan videyo Watson G a m te di Kanis kòman w fè w ap chante love avèk yon gason pandansetan w jwe pou lòt ekip la, pandansetan Lie to Me, Kanis kòmanse l avèk lòt ekip la, right? Oh, Kanis genlè ale anglè nèt wi, anglè nèt, anglè nèt, ok. Ok, gen de fwa m di atis yo, si nou pale lòt lang yo, nou pale plizyè lang, poukisa nou pa eseye atake lòt makèt, piske nou konnen akè makèt Ayiti a vrèman p ap remèt anyen nan moman, p ap remèt anyen ditou nan moman. So, atake lòt makèt yo, so, si w ka fè bagay lan lòt lang, Kanis, si w pale anglè, w pale fransè, eseye anglè, fransè, so, fon ti kanpe sou kreyòl la, paske makèt ayisyen an p ap bay anyen ditou, petèt lòt makèt yo ta wè sa n ap fè yo, epi yo ta, nou ta eklate yo, nou ta evolye nan lòt makèt yo, paske li vrèman di pou di, but li vrèman di pou di, li vrèman di pou di, so, anpil sirèt. So, ou konnen makèt ayisyen an, nenpòt jan ou ye nan entènasyonal la, menm si w yon atis underground entènasyonal, w ap pi mye ke lè w nan makèt Ayiti a. So, li vrèman di pou di, li vrèman di pou di. So, e sa m panse. So, Kanis, si w ka fè l an anglè sèlman, fè l an anglè sèlman. Open up your wings, get fly with me. Let me love you right, love you righteously. Said she won't go. Ok. Ouh, nan videyo Kanis avèk Watson G a, Kanis t ap bay ti pwoblèm sa yo. Nan videyo sa ankò, Kanis vini avèk menm pwoblèm sa. Kanis genlè gon bagay, gon bagay, gon bagay ki pa mache twò byen. So, Kanis genlè fè videyo yo, kòman m ta esplike sa yo. Kanis, poukisa w ap bay? Nan videyo a Watson G a m te gade w te bay menm ti pwoblèm sa. Videyo sa ankò w ap bay menm ti pwoblèm sa. Genlè, m pa konnen si w fè l purposefully oubyen si w fè l kòm se an anglè videyo a ye, m pa konnen si w fè eksprè w fè l, m pa konnen si se yon erè li ye. M manke toufe. Kanis, pa fè sa. Ok. Èske se espre? Èske se espre? Èske se espre Kanis fè? Oubyen eksprè? Paske nan videyo Watson G a, nou te remake menm bagay la. Men nan videyo Lie to Me an, nou remake menm bagay la ankò. Kèt Kanis. Come on. Si espre w fè, m pa renmen l non, m pa renmen l. Men si espre w fè, m renmen l, m renmen l, m renmen l, m p ap bay manti. M renmen vibe la, wi. M renmen vibe la. Slow, nice, but Kanis. Èske yo natirèl? M ta renmen konnen èske yo, m pa kwè yo natirèl, paske Kadens, èske se yon nouvo style? M pa kwè yo natirèl. Ok, videyo a, videyo a, m renmen videyo a, m pap bay manti. M renmen videyo a, m renmen vibe la, vibe la slow, vibe la nice, epi gen bagay k ap fèt. Kanis, m pa pale anglè non. What's it gonna take for you to lie with me or lie to me or lie with me? Open up your wings, girl, fly with me. Open up your wings and fly with me. I could love you right, love you righteously. Your ex left, so why you keep asking why is he with X, Y, and Z? Call him. We've been on go, go. Ah, ah, son labouyi, wi. Son labouyi k ap fèt la. Son labouyi, wi. Son labouyi, wi. Kanik son sèl kòk nan poulaye. Slow mo, I'm falling. Star 67, phone number, you call him. Go, go, I'm slow mo, I'm falling. Face just on a low, low, low grip. Hold on tight. Love you how you clean up nice. Come fast, now you wanna go, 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 go ghost on me. Full moon high like I'm on my tea. Got 20/20 options I don't really wanna see. Drinking on the brink. Ok, m konnen gen anpil moun ki p ap renmen videyo a, poutèt sa k ap pase nan videyo a, but Kanis ap pale, Kanis fè chwa li, so m renmen vibe la, m renmen vibe la, epi videyo a se art li ye. So, se videyo art. Si se lòt moun yo ki te fè l, petèt m te ka pa renmen l. Tande. M pa ka di si se lòt moun yo. M ta renmen ankò Kendji fè yon videyo konsa, oubyen Mendel fè yon videyo konsa pou m wè si. Kanis lie to me. Lie to me, ok. I'm losing it. When I get to your crib, I'm tryna let loose, can't trust a word you tell me. Mixing every flavor. Ok, Kanis. What you doing? Ok. Kanis, kisa w ap fè la? M pa pale anglè. Kisa w ap fè la? Kisa Kanis ap fè la, right? Kisa k ap pase nan videyo sa? Every flavor. So before you leave, just do me one favor. Lie to me, please. What's it gonna take for you to lie with me? Don't lie to me, what it's gonna take for you to lie with me? So lie, lie, lie. Tout lie yo se menm lie. So you lie to me, you lie with me. Open up your wings, get fly with me. I could love you right, love you righteously. Your ex left, so why you keep asking why is he with X, Y, and Z? Say I'm who your best friend dying to see. But it's with you I'm trying to build a dynasty. Son dynasty vre, sa son dynasty, son kingdom. So why don't you... Ok. Ok, sa son kingdom, so se pa on dynasty, o dynasty, sa son kingdom, so se legacy. Got nasty ideas. Ok, so give it all the way. So, Kanis ou dwe fè vèsyon PG, PG-13. Yeah. Ooh, Kanis dwe fè vèsyon mature audience. M di mature. Mature. Audience mature. Ou dwe fè yon vèsyon. Dwe gon lòt vèsyon de videyo sa. So, si gen l m ap gade l. Gade, si w fè yon lòt vèsyon de videyo sa, ou fè yon vrè vèsyon, yon vèsyon ki, kòman m ta di la, e pou odyans mature m ap gade l. On vèsyon odyans mature e m ap fè reyaji a. Menm ke nou pa ka jwenn nan YouTube. Come on, come on, come on! Ok, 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 ok. Videyo a se art. Videyo a se art. On bèl videyo, on bèl videyo, m p ap bay manti. Sa se premye videyo Kanis ke m renmen nan tout nivo sa. Premye videyo Kanis ke m renmen nan tout nivo sa, nan tout level sa. So, o vèsyon mature ap trè trè bèl. Gon bagay m ta al chèche la. Sa w gade la. Yeah, Kanis gen 1, 2, 3, 4. Yo, somebody's pulling something. Ok, m pa pale anglè. On moun ap retire on bagay la, m pa wè. Gon bagay ki près parèt la. Ok, gade. So, ok, what's going on? Videyo a près fini, videyo a près fini. Èske lenmen? Hein? Èske pral gen jwèt pou, mwen kòman m te ka di bagay sa? Pou audience mature. Pou audience mature. Ok, Kanis. Videyo a près fini. Konbyen tan k rete la? Ok. Ah, rete kèlke segond. So, men sa yo m wè y ap move. So, m ap gade si y ap jwe anvan videyo a fini, right? Ok. Alright, alright, alright. Bèl vibe, bèl videyo. So, nou enjoy li. Si nou enjoy li, nou konn sa pou nou fè deja. Like, pataje, epi share. Bèl videyo, Kanis. Like to me. So, vèsyon audience mature la. So, n ap tann li. Oubyen si genyen l. Oubyen gen BTS behind the scenes. So, èske gen BTS videyo sa? M ta renmen wè BTS videyo sa. Poste l.